fini avèk mal sa k nan kè w la. W ap rive konnen ke se ou menm ki pwoblèm nan. Se ou ki doulè a. Se ou ki tout pwoblèm k ap pase yo. Lè w gon moun ou avè l nou ansanm, ou gon grenn bagay ke w dwe mande l kòm favè. Cheri, kisa w vle? Kijan w ta vle nou viv? Li gon grenn bagay ki enpòtan pou di li, se sa ki la kominikasyon. Kòman w dwe jere menaj ou? Lè w gon moun ou renmen avè l, li bezwen prezans ou chak segond. Li bezwen prezans ou, li bezwen pale avè w chak segond, chak minit. Lè w gon moun ou renmen avèk li, pafwa moun nan mande w renmen, men li poko renmen w. Ok li poko renmen w vre. Moun nan poko renmen w vre e men moun sa li gon grenn bagay ki ka fè li rete solid avè w li rele abitid la. Poukisa se movèz abitid se abitid ki pa bon ou bay mennaj ou sèlman? Èske ou pa ka ba l yon lòt abitid pito? Hein ou pa ka fè l jwenn tout bagay posib? Ou pa ka fè tout enposib yo vin posib pito? Ou pa ka montre l ke tout sa l renmen yo se li w ap fè? M pa konprann e poukisa nou pa ka viv konsa? Poukisa nou kite moun ap griyen dan sou nou? Lè w gon moun ou renmen avèk li, fòk ou rele l le maten, Cheri, ou manje deja? Èske w leve deja? Ki rèv ou te fè yèswa? Ou gen 1 an avèk mennaj ou pa janm mande l sa yo? Epi lè l ap ba w zoklo ou pral di l se yon pwoblèm? Ou pa janm sonje rele l mande l èske l te dòmi byen? Avan w al dòmi ou pa janm di l cheri sonje priye wi. Ou pa janm sonje di l anyen de sa yo? Ou pa janm vle pran tan pou w avè l kenbe men lòt e pou nou fè ti pale. E menm si nou lanmou a distans toujou ba l pwoblèm menm si w avè l lwen ou pa janm ba l yon ti apèl videyo. Ok, w ap al sòti cheri ban m wè ki rad ki sou ou. Ou pa ka fè sa? Ou pa ka fè sa? Ou pa ka montre l ke w avè l nou fèt pou nou viv ansanm? Ou pa ka kenbe men l? Nou gen yon grenn bagay ki enpòtan ke nou ta vle pale de li maten an. Depi w gentan pran angajman avèk yon moun deja, ou di l w avè l nou ansanm, li gen yon grenn bagay pou konnen, n ap boukante kò otomatikman. Kò nou boukante otomatikman. Mwen te pale de sa, mwen te di timoun pa ka al nan lame. E mwen te di tou timoun pa ka renmen. Depi w timoun piti, ou pa ka antre kò w nan bagay renmen ditou. Paske renmen an gen yon ansanm de abitid pou ba l, pou l plen kon ze, pou renmen an grandi. Li gen yon ansanm de abitid ke ou ka bay moun nan pou fè w avè l fè chimen an ansanm. Men pou ba l abitid yo, fòk ou konnen ke w ap fè yon renmen e ki konplè. Lè renmen an konplè, lè sa a pa gen pèsòn moun ki ka retire sa ki nan kè moun ou ba l abitid la. M pa ka konprann poukisa maten an ou oblije gon dlo nan je w. Lè w gen moun ou renmen avèk li, ou gen pou ou toujou an kominikasyon avèk li. Ou gen pou mande l fè ti sòti. Pito.